gason konsa. Ou nan tou bouda, sa konnen ou di ou nan tou bouda pou di ou non pa bita pa M ap fè rich kat men nou al fè papye pou kabann nan. Eh poutèt papye kabann nan la ou move atè a la. Yo pral fè papye kabann. Wi, ban m papye m. Wi, y ap ba w papye, w mèt poze. Wi, li di e mèt kabann nan di m wi. Li di wi, l ap wi, l ap ban mwen, e pa ban mwen, li pa ban mwen, l ap ban m papye a. Men se misye pou akonpaye m. Menm lè w pa gen papye a, kabann nan toujou pou ou. Se ou ki peye moun nan kabann li. W ap fè, w ap pran konpayi m al pran papye mwen. Bon, mwen menm lè m gen kabann m pa gen papye. A men, e papye pou m gen mwen menm. A lòt moun ki gen kabann ki pa gen papye yo, sa se yon bagay. Wi, a men, se si l pa di w ap pote 450 dola, l ap ba w papye a. Pou l ban m papye kabann nan? Mwen menm ki di sa. Eh, ban m kòb la m pot ba li. Ban m kòb la m pot ba li. A men w ap pran konpayi pou m ale. Pou m ale avè w la. M pa bezwen ale avè w. M ap pot kaka ba w. A men se konpa w ap pran konpayi pou m ale a fè papye a. M ap fè yon bout foto pou w la. Bon, mwen si w pa konpayi a, apèl pa prese wa, ale ap jere pou m pale avè w la. Lè zanmi yo rele w pa pran apèl la. A men mwen m di non yo nèt. Ah bon. W ap pran konpayi pou al fè ka papye a. A men m ap di zanmi yo pa bezwen. Ale pa rele. Wi, wi.